Mwen m pral nan mouda Kalach. M pral nan mouda Kalach. M santi fanm nan pa renmen m wi mesye. M santi manzè pa renmen m. Kounya m gon fanm e Kalach ki pou e Kalach ki pou fè m pale avè l. E pou jwenn li gen foto bòbòt li sou telefòn Kalach la wi. Foto lid. Ap voye foto lid pou Kalach. E de chantè pale. Mwen menm m ap fout touye Kalach tou mwen menm. Hum! Kalach! Kalach ban m nouvèl fanm mwen. Kote l? Kalach! Sa k pase misye la? Yo, m pa renmen lè w ap fè bagay sa non. Non men Kalach, m an danje Kalach. Men ou wè kay kòmsi ou leve m nan kabann men kounye a w ap repeche moun w ap pale m de bagay sa. Fè m pale a madanm mwen Kalach. Poutèt sa w vin leve m a 5 è di maten an la menm. Moute sou kamera telefòn ou Kalach. Ban m wè sa k sou li Kalach. Kòman sa ba w wè sa k sou li? Ki bagay misye ap pale m la menm? Ban m wè sa k sou li Kalach. M pa pale avèk fanm ou non menn. M pa pale avèk fanm ou menn. M pa pale ak fanm ou non menn. Kòmsi la, poutèt ou bezwen pale ak fanm nan, e sa k fè w tcheke m? M bezwen pale avè l Kalach. Men 5 è di maten wi menn. Kòman sa Kalach? Kòman sa? Ban m pale avèk fanm mwen Kalach. Ban m fè w pale avèk fanm mwen menn. Ki nonm te met pou li ankò menn? Ki jan, m pa konn nimewo, m pa konn nimewo. Men, men, vini, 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 vini Kalach. Men, men, rele fanm ou menn. Oh! W ap kraze telefòn mwen monchè. Ban m rele fanm nan pou ou menn. Ban m rele Rele l Kalach. E de chantè pale. Men l nan zòrèy. Alo cheri. Men li poko pale, tann li sone menm. Pa menm, m pa menm santi m ka sòti la menm. Alo! Mande tenten menm, li poko sone menm. Kiyès sa? Kounya l ap sone. Ah! Kounya l ap sone. Alo Zayann mwen cheri. Kòman w ye Zayann cheri? Mwen byen bebe ou menm? Depi avè m pa tande w cheri, depi avè m pa tande w cheri. Mwen cheri ou lage m ou pa janm rele m. Kòman chat la ye menm? Anben, fanm sa e pou ou li ye, anben pale avè l non Kalach. E de chantè pale. Pale avè l non Kalach. Ah ou menm lè w pran, ah ok Kalach. Lè w pran lè damou damou avè l Kalach. Ou pa janm pa fè diskisyon bebe. M ap pale a madanm mwen, mwen m pale avè l Kalach. Yes chouchou. Bebe kalme w cheri pale avè m. Chouchou men m Kalach, m ap tiye w tou wi chouchou. Depi avanyè m pa tande w cheri, m pa tande w depi avanyè. Mwen la bebe. Ou grangou? E de chantè pale. Men bebe achte manje pou manje. Si w grangou. Kòman pou m achte manje pou manje a? Men pale Kalach, pale avèk, men pale avèl non Kalach. Men pale avèl non Kalach. Fè l voye lokalizasyon an pou ou menm pou te ka al kote l menm. Kòman sa ki rele lokalizasyon an? Kote l ye a menm, adrès kote l ye a menm. Se bon kounya. Adrès kote l ye a? Mande l nan ki bò ye, ki bò ye? Pale avèk moun nan non menn. Che, voye kote w abite a mwen. Kote w abite. Location nan, di l ba w location nan menn. Voye location nan mwen. M al di l Kalach. Ou byen di l menn, ou byen di l menn. Ou byen gade, gade, ban m di w, ban m di w. E, si w p ap ka al kote l, fè l vin kote w. M ap ba l yon adrès epi li menm l ap vin kote w. An mi ba l adrès la non Kalach. Gade, la madam ou la? Mwen la bebe. Èske w konnen kay Ti James la? Wi, pi wo a. Depi w al pi wo a la w ap jwenn misye la. Kot James lan menm? Kote m t al manje avan yè a? Kote m t al manje avan yè a? L ap pull up sou w la. Ou si ke m ap jwenn li Kalach? W ap jwenn li la. Kounya m ap voye location nan ba ou mwen menm. W ap vin jwenn misye. L ap pi bon pou ou menm. Ou pa menm gen machin nan pou nan al kot fanm nan. Sa m fè machin nan Kalach? Al kot James lan ou menm. Ala telefòn nan? Ban mwen, ban m voye l ba ou, ban m voye l ba ou kounya. Ban m ale Kalach. E de chantè pale. M voye l ba ou, ou mèt tou ale ou menm. Ou mèt tou ale. Men kounya la, lè l rive, kijan w ap fè konnen? Kalach, ou si w pa konn bay madanm mwen randevou la tou Kalach? Kòman fè e la ou voye m? Paske lè w konn al manje, e pa la w konn al manje menm. M ka pale Kalach. E pa tou pre James lan m te kwaze avèk fanm li tou. Ou t al manje la avè l tou, kòman fè e la w voye m? Ale, pa ale, kite fanm nan rive. Mwen menm Kalach pou fanm sa m ap fout touye w Kalach. Ou menm a Talk Show pou fanm sa m ap fout dyòl avè nou. Pou fanm, pou fanm sa Talk Show gon vye dadou nan men l. On ale mana. Mwen menm mande m kote l pral a dadou. Mwen m gon ti pwodui nan men m la. A fin mande w sèvis wi menn kounya l ap joure w menn. Bebe, apa pa chanje rad yo sou ou? Kòman, m pral nan pwogram pou m chanje l la? Menm cheve w pa fèt non. Kòman sa? E 40 dola cheve fèt, w ap ban m kòb la? Sa pa anyen, m ap mennen w fè cheve w. Vini, vin nou chita la. Lè vini kote w ap mennen m la? Ou, talè, ou beze bèt yo vin manje m la? Ki bèt bebe? Pa gen bèt la. Chita, ann chita. Oubyen pwason w ap mennen m, anben chita non cheri. Bebe. Chita. An mwen ta chita pou m chita sou ou tou. Oh oh. Talè pou foule pye m. Ouy, bebe, men ou depi talè ou chita sou pye m. Oh. Bebe, oh Jezi. Ok, ok, bon m fon ti pale avè w, fon ti chita m pale avè w. Kounye a vire, fon ti vire. Epi rad sa yo, yo kòmanse mande chanje. Pale avè m cheri. Wi, avèk kiyès w ap viv menm bebe? Ou pa di m bagay sa yo non. Kisa w fè? Èske w ap travay? Nan lari a m ye ansanm a Tòk Chòv. M fonse pale avèk Tòk Chòv. Tòk Chòv pa jwenn madanm ni Dadou. Ou menm ou ranmase m nan lari a cheri. Ki Tòk Chòv sa? Kiyès ki Tòk Chòv? Ah ok. Sa vin wap entèvyou m vin nan. Ou vin mennen m yon kote. Bebe, men fòk nou pale de avni nou pou nou konnen demen si Dye ve trè byento nou konnen nou gen pou nou abite ansanm. Avni? Pou n pou n kisa? Pou n abite ansanm bebe, pou m pran swen w byen. Ou konprann? Pou w mari, pa bliye nou gen pou nou marye. Marye avèk kiyès? Ou poko menm gen papye non. Sa m fè l? Bon m di w m p ap siye bouda m. E nan twalèt w ap mennen m ou sa m fè papye a? Se pa papye sa bebe. Ou p ap mennen m nan twalèt w ap mande m pou m gen papye? Cheri se pa papye sa. Ki papye? Ok bebe. An m di w. Nou pral fè timoun. Ok fok nou fè timoun. Pa fon ti batman non boo wal fon timoun. Fon ti pitit mwen wè ka bon moun. Ti batman pare mwen cheri. Mwen pam nan bon moun. Paw la bon moun? Yeah. Bebe kote kote manman w ye avè papa w pou pou ta mennen m lakay yo. Ou konprann? Sa w pral fè lakay yo? Pou nou pou m prezante bebe pou pou tout bagay fèt epi. Tèlman nan fon bagay serye konsa pou sa di fò yo okouran tou. Oh ou pa serye mwen menm m serye m renmen w. Ah men m renmen w tou wi cheri. Ebyen ok, kilè wap mennen m lakay paran w pou nou al prezante? M pa konnen cheri, m pa konnen. Bebe ki rèv ou menm? Ki rèv mwen? Rèv mwen se se wè m kap tiye w, se wè m kap kase yon kou nan tonbe m. M pa pale w de sa, mwen pale w de rèv ou kisa w vle devni demen si Dye ve pou mwen. E de chantè pale. Fòk nou marye, fòk nou gen timoun. Ou bon ou gen bòjè avè m? Ou bon? Ou pa renmen m bebe? Ou lè tete m cheri. Bebe. Wouyy! Bebe kalme w non bebe. Swa boule tete m boule tete m ou fini. Pa fete m. Pa banm fa, pa banm fa, pa banm fa, m pa konn bwè fa. Dadou cheri ou konnen mwen. Cheri pa banm fa cheri, woule tete m, wap fete m. Wouyy. Wouyy. Sa m wè la. Wouyy. Gade Bergenette jwenn yon bouzen. Woule tete m cheri. Woule tete m cheri, banm retire bòt la cheri, nap tou fè la wi cheri. Lap imite m. Nap tou fè l la wi. Lap imite m. Nap tou. Lap imite m. Nap tou fè l la cheri. Bebe, leve. Bonswa bouzen. Lap imite m wi. Lap imite m. Talè cheri, talè m pral fon mò cheri, tann mwen la cheri. Lap imite m. M pral fon mò devan w. Talè kisa? Lap imite m. M konn misye. M konn misye. Ki bon. Sa w vin fè la? Ou wè ma Dadou gentan ap vin ranse ou menm. Ki Dadou? Wi, li gen pawòl. Ki Dadou? Lal fè m wont. Li fè m wont. Bon, ou tap domino nan men w ou panse yon fanm ou gen nan men w. Ou tap domino gen nan men w wi Top Chòv. 4 nèg. 4 nèg. 4 nèg. Epi m sa l ye wi. E chak moun pran yon tranch wi. Top Chòv pa fout di madanm mwen pizza Top Chòv. Pa fout di madanm mwen pizza Top Chòv. Pa fout di madanm mwen pizza. Top Chòv m ap bat ou pou fanm sa. Ou renmen l la Top Chòv. Ou panse Dadou tap domino. Dadou tap domino. Dadou, Dadou tap domino. Madanm ou gon chouchoun chiklèt. Top Chòv konbyen fwa m fout di w pa fout konbyen fwa m fout di w pa fout di madanm mwen chouchoun chiklèt. E nan lari ou ye bebe. Ou pa tande sa la fout di w ma chouchoun chiklèt. Pa okipe l. Lap imite m. Lap imite w. Lap imite m. Dadou, wè yon fanm tap domino, di lè chif. Pizza l ye vre. Di lè chif. Di lè chif. Kijan yo, gade, gade, 3 nèg konn torin Dadou wi. Yo konn torin, torin madanm li. Top Chòv pa fout manyen madanm ou Top Chòv. Pou fanm sa Top Chòv map bat ou. Madanm ou jwe yo konn torin li. Nenpòt nèg ki bezwen Dadou yo torin li cheri. Di menm map tiye l cheri, ou pa bezwen pè, map tiye l pou ou. Si m pa gentan tiye w anvan, map tiye l pou, map tiye l pou ou. Depi m pa gentan tiye w, ou konnen map tiye l anvan. Ok, vini, vini nou chita. Bebe, fòk ti ranje kò, ranje kò. M prèske fin renmen w wi cheri. Kòman ou prèske fin renmen m nan bebe? M prèske cheri m di w. Oh, mwen m renmen w nèt wi mwen menm. Ou bon ou renmen m nèt. Yep, m renmen w. Oh, w ap woule mizik pou mwen cheri? Non bebe, on apèl.